Bon, m konnen te gen yon pakèt kesyon sou tweet Carel la. M konnen majorite nan nou ki la, se pou sa n vin la. So m te vle klarifye yon bagay. Wè mwen menm, m son moun ki fè tout sa m fè ak kè m. Sa vle di, repons ou wè m bay Carel la, se poutèt son verite ke m panse tout moun gen dwa konnen. Konprann mwen? E pou moun ki pa okouran de sa k pase, Carel te fè yon tweet, e mwen menm mwen retweet li. Carel, tweet Carel di an se, ou, nou pa ka konte, nou pa ka di yon moun gen talan baze sou views li genyen. E mwen menm, m reponn Carel e mwen di, lè moun yo kòmanse konprann ke ou ka achte views, sa vle di nenpòt timoun ki pa menm gen followers ka achte ads sou Google Ads, e ke gon nivo popilarite ak views ke w ap genyen, ke w gen talan ou pa. E mwen menm, m reyalize ke nan menm moman semèn nan, gon atis, yon atis feminen ke m respekte anpil, ki rele Blondedy, e ki fèk lage yon mizik. E tout fanatik li yo vin panse ke m t ap pale avè l. Men, gad figi m. M pa t ap pale avè l. M pa t ap pale ak pèsòn. M t ap just pale jeneralman. E m konprann kote poukisa yo ta panse yon moun ta di sa, men mwen menm, Niska, mwen menm Kanis, m pa yon moun ki pral kritike yon fanm. M pa sa. M ta fè l lontan deja. Si m te vle, si m te vle rapwoche ou di yon bagay ki t ap fè m egri ou mechan, m t ap chache fason m te ka fè l. M te ka kòmanse l avèk yon bif mizik, e mizik m konn fè. Sa vle di, mwen menm, m just te just vle klarifye pou tout moun ke mwen menm, m pa gen pwoblèm ak kèlkeswa moun nan. M kontan pou tout moun k ap fè gwo views online. Mwen menm pèsonèlman, m poko, m ka di ke m poko nan yon plas nan vi m ke m santi m, m ta santi m anvi egri yon moun oubyen anvi jalouz sa yon lòt gen. Mwen m fokis sou sa m genyen an. Ti sa m genyen an, ti fanmi m, ti mizik mwen, se sa k fè m kontan. E sa vle di m pa konn si, pou m klarifye l pou tout moun, m pa konn si Blondedy achte views li ou pa. E dayè ki mele m si l ta achte l ou pa. M pa konn sa lòt atis yo fè, men m konnen anpil timoun ki pa fè mizik, ki fè des millions de views online poutèt yo met tèt yo nan yon kote ki, bon, poutèt yo ka achte views. E se reyalite a, fòk nou aksepte sa. Se reyalite a. So, sa se te pou m klarifye sa k te pase lòt jou an. E pou tout fanatik Blondedy yo, pou nou konnen, m pa gen okenn pwoblèm avèk atis nou an. E dayè, m se yon moun ki toujou ap sipòte fanm. Sa vle di, se sa k reyalite a. Anyways. Yon lòt kesyon ke m te wè, pa ri m non, sa m pral fè a, m pral fè yon bagay biza. Yon lòt kesyon ke m te wè anpil, se poukisa m fè chwa rantre nan mache fransè a? E èske mwen abandone mache kreyòl la? M pral reponn nou byen. Chwa pou m rantre nan mache fransè a, se poutèt m anvi evolye. M p ap janm ka kite Ayiti dèyè, Ayiti e la m kòmanse. Se gras a nou ke mwen ka fè mizik. So, mwen al nan mache fransè a pou m ka aprann yon nouvo lang, pou m ka evolye. E se poutèt sa, se gras a nou menm ki vin avè m tou, ki sipòte sa m ap fè a, ke TikTok ap mache, ke Sirèn ap mache, ke tout bagay ap mache. So, m vrèman, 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 vrèman fyè. So, se sa m te anvi di. E pou mache kreyòl la, m p ap janm kite HMI la. E mwen ki rèn hip hop HMI la. Chache lòt rèn wi, yo mèt rèn wi. Mwen menm, se rèn nan ti monn pa m nan. Epi that's it. Èske m bèl? Where else am I supposed to put this powder?